Salut salut kòman nou ye mwen espere ke nou anfòm mwen menm kote pam mwen anfòm map kenbe avèk gras de Dye jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou nan videyo jodi a mwen pral pataje ansanm avèk nou yon videyo kote yon manman ap kriye ki mande konkou aprè ke li fin pase tout mizè ansanm avèk pitit li nan maladi nan gwosès Answit ke li menm tou li te vin malad, aprè ke li te vin malad li te deside bay papa pitit lan pitit lan, kote papa pitit lan pat janm okipe pitit la menm yon jou, kounye a akoz li te vin malad li te oblije bay papa pitit lan pitit lan, men koulye a la. Pou l a papa mande l pou l arive wè pitit lan aprè tout mizè ke li te fin bat, tout peripesi li te fin bat a pitit li, papa mande l fòk li ta ba l wè foto bouboun li avan ke li ba l wè pitit lan. Mezanmi se tris bag se tris. Se sa k fè l bon m toujou di nou lè n ap frekante yon moun, chèche konn ki moun n ap frekante, chèche konn pou ki moun w ap fè pitit. Pa frekante nenpòt moun. Mwen pral kite nou viv ti videyo a se vrèman tris kote manman ap soufri yon moun ki manman sa pa ka pa fè w mal se vrèman tris vrèman dur ok avan mwen ale map mande w si w poko abòne fè sa pa bliye kite yon like pa bliye kite yon kòmantè e pa bliye pataje videyo a voye yon fanmi w yon zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la map vrèman apresye sa ok swiv ti videyo a ansanm avèk atansyon. Humm nap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye. Lè mwen ansent, mwen te tou piti, m te lekòl lè mwen ansent, misye te di pou m te retire timoun nan. Mwen di non, mwen pap retire timoun nan paske souvan m gen yon zanmi m ki te mouri nan bagay sa, nan bagay retire timoun. M di Darens, m pap retire timoun, si m ansent fò m fè l. M di l te mèt jan l te ye, m ap fè l paske manman m pa t jete m. E m pa leve jwenn fanmi m ap jete pitit. Epi lè mwen di l ke m ansent, li fache bagay, li menm rele m, m sonje m te rete rue Lamar, anfas Mouzen. Li rele m nan Mouzen l ap ban m gwo presyon pou m jete timoun nan. M di Darens, m p ap jete pitit non, dayè m s on timoun e m s on moun ki malad, m pa vle al bwè remèd pou m jete timoun, apre sa pou m vin, pou m mouri dèyè l. M di non mwen p ap fè bagay konsa. Epi li ban m presyon, ban m presyon, ban m presyon, li te ban m yon tap nan vant mwen. Kote l ban m tap nan vant mwen an, san te tou koule sou mwen. Misye ki moutre m fè lanmou, li menm ki moutre m fè sèks, moutre m fè tout bagay sa yo. M sonje premye fwa m al fè bagay avè l, mwen tou ansent. M p ap jete l. M di m gen fanmi, m di papa m gen mwen menm sèl kòm pitit manman m ankò. Mwen se premye pitit manman m, m ap met fanmi m okouran, mwen p ap jete pitit mwen. Epi tou lè timoun nan, lè m fin ansent li di ou poko konn pou kiyès ou ansent lan si w ap vin di m bagay. M di enben oke ou mèt fè tout sa w vle, mwen menm mwen p ap jete l. M di dayè m pa t gen fanmi m ki konn jete pitit, m pa ka nan ansent m al jete pitit, si m mouri m mouri pou de tou je m. Epi kounya menm li te vin rete m pa t janm tande l, men l toujou nan zòn nan lè m wè l, m toujou pale avè l. Dèfwa lè m pale avè l li beke m. Mwen menm, m pa t on moun ki te twò mal pase sa paske mwen renmen biznis. M fè 9 mwa avèk pitit mwen nan vant mwen, li pa t ban m on goud pandan 9 mwa a. Se mwen menm ki toujou gen lajan nan men m, mwen menm ki fè tout bagay pou pitit mwen, moute desann lopital, manje, bwè, dòmi, leve, tout afè mwen, mwen menm k ap fè l pou pitit mwen. M pa t janm, li pa t janm di m men. Mwen gen pwòp fanmi m ankò ki te di m konsa, non, pa sesi, pa sela. M di non, mwen p ap jete pitit la. Yo te tout la, yo te abandone m, pa t gen pwoblèm, paske m te toujou konn gen kòb lan men m, lè pitit mwen bezwen yon bagay, mwen vin fè l. Timoun nan vin fèt lè timoun lan gen 3 mwa, pral nan 4 mwa, m akouche. Epi lè pitit lan vin fèt, manman m, ok, m al akouche ka manman m, epi timoun nan te vin sot tonbe. Lè timoun nan vin sot tonbe, timoun nan te vin gen yon tou. Li te vin gen yon abse, lè abse a pete, li fè yon tou lal, epi l gen yon tou lal. Kounye a timoun nan vin plede malad, li malad, li malad. Lè m wè timoun nan pa ka dòmi nan nwit, tout tan m ap kouri lopital ansanm avè l. Rive yon lè, m al lopital ansanm avè l, doktè di y ap kenbe l. Timoun nan fè 4 mwa lopital. Misye pa t parèt yon jou. Lè misye pa janm parèt yon jou, manman m te lopital la avè m, manman m wè timoun nan ap mouri. Manman m di Whitney, ou p ap gen pitit la non, pitit la ap mouri, m pa gen pwoblèm. M p ap ka wè pitit la k ap trepase devan m, m prale. Manman m ale, manman m kite m lopital la. M te nou prale lopital ansanm avè l, m depanse twòp kòb, m pa t gen moun ankò ki t ap ede m, m pa t gen anyen ankò. M te konn gen fanmi ki konn ap voye kòb pou m, yo pa voye, papa m ankò. M vin oblije bay vag. M ale nan yon lopital ki rele Peti Frè se sa ki gen Taba. Kounye a menm, m ap bat nay, m ap bat nay. M lopital a timoun nan. M pa gen pèsòn. Misye pa janm parèt yon jou. M pa t gen pwoblèm ak sa, m te toujou gen fòs, kouraj. Lè mwen fin, yo fin ban m timoun nan, son mwa m ala timoun nan, timoun nan gon tou la. Lè y ap lave, lè m tounen lopital lave, l ap lave la, y ap pwòpte pou yo met medikaman, lè ou ouvè tou a, w ap gad tout anndan timoun nan. Lè m wè bagay sa yo, sa pote m mal, m pa t janm di anyen, epi dèfwa, Li te gen yon tou la l tou, lè y ap pwòpte tou an, yo netwaye l, ou ka foure men w anndan bouch li, li soti anba gòj li. M pa t gen pwoblèm, m konn lopital la, m avèk de twa, yon sèl rad sou mwen, m dòmi avè l, m leve avè l, m pa gen pwoblèm, m pa t janm gen yon fanmi ki te konn vin ansanm avè m, ki te di m vini m ap ede w, m te toujou la ak pitit mwen. Paske mwen menm mwen se yon fanm ki gen fòs, ki gen kouraj, m pa pè konbat anyen, m pa t pè konbat ak lavi. M te rele l yon jou, m di Darens, m gen, men m pral sou 4 mwa pitit la lopital la, ou pa janm parèt. Li te vin yon jou pou l te parèt, men sekirite yo tèlman m ap pase mizè lopital avèk timoun nan, yo pa kite misye antre paske yo pa t janm gon moun ki te vin wè m, yo di yo pa kite misye antre. Yo pa kite misye antre lopital lan pou l vin wè timoun nan. Kounye a se mwen ki te fè tout bagay. Pandan m lopital lan, m pa konn si se Bondye, m jwenn yon mesye ki rele Ashmaral. Ashmara wè kòman map pase mizè a timoun nan, Ashmara toujou banm kòb, li banm manje chak jou, li banm bwè chak jou lopital lan. Epi tou mwen la, mwen la, lò banm medikaman pou m achte, gen bagay ki gratis lopital lan, gen bagay ki pa gratis. Se mwen menm kap fè tout demach, m rele zanmi, e m konn menm rive sa, fè sa m pat dwe fè ki pat kòmsi nan lide m pou m te fè. Paske se lajan mwen toujou bezwen. Epi lè timoun nan fin geri, timoun nan fin geri, lè timoun nan fin geri, m al lakay mwen ansanm avè l sou 4 mwa 15 jou. Yo preskri medikaman pou li. Mwen te gen lajan, m achte medikaman. Dèfwa, lè m pa gen kòb, m al kote l, li konn di m li pa gen lajan. Epi li toujou avèk fanm, m pa janm di l anyen. M di, enben oke, pa gen pwoblèm. Pou moun k ap di konsa, m pa t sipoze bay pitit lan, nou pa konprann, nou pa konnen yon bagay. E menm fanmi misye tou ap bay misye tò. Imajine w byen, m p ap travay, se yon timoun mwen te ye, tout bagay mwen te genyen fin pase, tout bagay mwen te genyen fin pase. Epi m rele l yon jou, m di Darens, m santi m bouke, m pa kapab ankò, tout sa m genyen, m pa gen anyen. Sa w ap fè? Moun sa m konn nan machin avè moun ap gade m mal. Dèfwa m konn wont, m konn pran pitit mwen, m kouvri tèt li, m pa kite moun wè m ansanm avè l paske m konn wont. M pa t janm dekouraje. Epi lè misye vin wè pitit la, pitit la fin geri epi m reprann kò m, m al nan kou, m ale Sentefo, m al nan enfòmatik biwotik. Aprè sa, m te di m ap tounen lekòl, m potko gen mwayen paske tout sa m te genyen fin pase, m te di kèt m poko ka tounen lekòl, m pral nan kou toujou pou m ka aprann yon bagay, pou moun ka wè m soufri yon bagay serye, pou fanmi m ka rejwenn ansanm avè m. Epi tou, mwen pran pitit mwen, m toujou mete bèl ti rad sou pitit mwen, bèl ti sandal nan pye l, toujou nan zòn nan avè l. Epi li vin ap avanse pou pi pre m. Men, lè mwen te ansent, paran m te rele m, yo te di m konsa ke sa y ap fè ak misye, fanmi m, yo te pral arete l. M te di, a bon? M pa renmen fè moun abi. M pa renmen fè moun abi, m di non, yo pa bezwen arete l. Donk, si l konn timoun nan se pou li li ye, l ap pran l yon jou kanmenm. Epi mwen la, mwen la, mwen la. Epi lè li wè timoun nan fin vin byen bèl, li vin byen gwo, misye vin ap ban m love. Lè l ap ban m love lan, men se pa lajan li bay konsa. E pa lajan li konn bay paske lè m mande l lajan, li toujou di non, m pa gen lajan. Zanmi m yo ap plede di Mitni bay misye timoun nan paske w pa ka fè anyen ankò. Te kon rive, te vin rive nan yon moman, kouzin mwen an ki m lakay paran mwen ansanm avè l lan te konn ap imilye m. M te vin santi m dekouraje. M te vin santi m dekouraje pou yon moun fè 4 mwa lopital avèk yon, 4 mwa 15 jou lopital avèk yon timoun. Ou pa gen pèsòn. Lè m kite lopital lan, doktè yo rele m, sa k ban m kòb, sa k ban m rad, sa k ban m tout plizyè bagay pou timoun nan, yo di m felisite w antanke yon fanm ki gen fòs, ki gen kouraj, ki fè 4 mwa avèk yon timoun lopital, pa janm gen moun ki te parèt. M pa gen. Nan moman m te vin rete, m te vin bay timoun nan, m te vin malad, m te vin gen yon kis nan ovè. M vin gen yon kis nan ovè, e mwen te vin gen yon kis ankò ki pete sou do boubout mwen, sa k fè m te vin opere, m gen yon gwo sikatris la. M t ap plede bay san, m toujou ap bay san, bay san, m te vin rete, m vin piti anpil. M vin piti anpil, m ap malad. M di, bon, èske m ka malad pou m kenbe yon timoun? Men lè fanmi misye konnen sa m ap pase ak timoun nan, grann li avèk yon tonton li, tonton li te vin pale ansanm avè m. Men m pa t janm konn al desann figi m devan yo yon jou pou m di yo m bezwen yon bwat lèt, m bezwen yon sachè dlo pou pitit mwen. M pa t janm konn fè bagay konsa paske m se yon moun ki frekan anpil. M se yon moun ki frekan anpil, m toujou bat sa, m renmen biznis anpil. M konn gen 1000 dola nan men m, m ap desann anba lavil la, m achte bagay ansanm avè l, m al vann li pa 3, m achte l pa 3, m vann li, m fè lajan m. Paske m pa renmen moun ap di m men tout tan. Sa ka rive m bloke m mande yon moun. Yes, m konn mande moun. Men kòmsi chita antanke jèn fi k chita pou di nèg sa ap ba l tan, l ap bat tan, m pa renmen sa. M pa renmen mande moun paske m frekan. Si w fè m yon bagay fò m ka ba w repons. Kounye a menm, mwen te toujou konn avèk yon san k ap koule sou mwen, m te rive yon lè, bagay la te egzajere. M di kèt, m pa ka fè anyen, m pa ka rete pou m malad epi yon timoun nan men m fò m ap depanse kòb pou tèt mwen, fò m bagay. Epi m rele misye, m al ka grann misye, grann nan menm te byen resevwa m. Grann nan byen resevwa m, grann nan di bagay eskize e pa fòt li, bagay pa t konn bagay sa yo, misye pa janm di l anyen bagay, epi grann nan vin di enben oke m ap pran timoun nan. Lè grann nan pran timoun nan, m toujou gen aksè al wè pitit mwen, m al lave pou pitit mwen chak jou, m lave pou li, m pase pou li, m fè jounen avè l, m fè manje pou li, m dòmi avè l. M dòmi avè l, m toujou avèk pitit mwen. Pou moun ki pa konnen k ap di m pa t dwe bay pitit lan, e nan men grann li l te ye. E nan men grann li l te ye, m toujou avè l te fè yo, jiskaprezan l gen gwo sikatris la la l avèk la l. Li toujou pa pòte byen, m toujou pran l konn fè de twa jou lopital avè l, aprè sa m vin lakay mwen avè l. Aprè sa m pote l bay grann li. Tout moun yo toujou ap felisite m. Yo toujou ap felisite m paske m gen fòs, m gen kouraj, m konbat lavi avèk pitit mwen. Kounye a menm, lè bagay yo fin yon ti jan amelyore, epi timoun nan te vin tounen malad ankò. Lè timoun nan vin tounen malad nan men m ankò, m rele misye, m di misye pitit lan malad wi, sa w ap fè? Li ban mwen move repons. M di pa gen pwoblèm. M gen yon dam ki rele Natacha, Natacha vwayaje, li Etazini. Li te di Whitney m pa gen pwoblèm non, mwen pa gen pitit non sa n ap fè pou n ede timoun nan. Natacha met tèt ansanm avè m. Natacha Sainvil, li met tèt ansanm avè m, li lè l gon bagay li ban mwen, m toujou fè efò, m toujou lopital kif kif. Aprè 4 mwa m fè lopital lan wi, li konn fè de twa jou lopital aprè paske l malad, li potko fin geri, dèfwa lè m ap fè, dèfwa m konn rive yon lè m te dekouraje, m te di bon m ap kite l bagay, m te menm di konsa m anvi kòmsi m anvi pa gen pitit sa ankò, men m toujou gon yon ide k ap di m non. Li te tounen vin malad ankò, m al lopital ansanm avè l, li fè 2 semèn. Epi m vin di bon m dekouraje, m ap bay vag. Epi m vin pran bis, m rive devan Delimat Klèsin nan pou m ale, m sove kite l lopital la. Gon lide ki di m, Whitney, poukisa w ap fè sa? Retounen. Lè m retounen, m jwenn mis yo sou li. Gen yon mis ki gentan pran l. Kounye a menm lè m retounen, yo di sa w vin fè la bagay, m di a se yon bagay m t al achte, m te bliye bagay, apre sa m pale, yo di a bon, nou panse se yon bagay mal ou te fè, apre sa yo tounen ban m pitit la ankò. M tounen, m fè konbyen jou avè l, m fè 2 semèn nan avè l, medikaman se mwen, tout ti bagay se mwen. Lè timoun nan geri l nan men m, se lè sa m depanse plis lajan pou li. Paske dlo trete, lèt, fòm sesi, fòm sela, fòm tout bagay. Mwen pa t janm gen okenn pwoblèm. Pou m byen di nou mwen gen 10 mwa m pa janm tande pitit lan m pa janm wè pitit lan. Fanmi Dawens Dawens plen fanmi l sou Facebook Dawens Tony Zephyr li plen zanmi l sou Facebook m panse ke nap wè live lan e nap wè pòs m te fè an m gen 10 mwa Mwen gen 10 mwa mwen pa janm wè timoun nan. Lèm mande misye poul fèm wè timoun nan dim oo voye foto koko pou mwen avè video koko map fè w wèl kounyea. M di ki kaka wap fèm la a? M di m pa konprann ou. Kòman pou m voye foto m avèk video m pou fèm wè pitit mwen? M di m pa konprann ou. M di se pitit mwen li ye. M di non m pap voye l. On mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa e konsa m pa janm ka wè timoun nan. Pou jistan m rive 10 mwa la. Si yon moun wè m met bagay sa sou Facebook, e pa pou fè pale anpil, e pa met vi prive m sou Facebook. Se paske mwen bouke, mwen bouke, mwen bouke, m gen 10 mwa, mwen gen 10 mwa m pa janm ka wè timoun nan, ni tande lè m di misye ban m wè pitit mwen, e m pa t bay misye pitit mwen, se grann li m te bay pitit lan, misye di m fò m voye foto koko m ba l avèk videyo koko m. Pou l fè m wè pitit lan. M oblije pale konsa paske m santi m elas, m santi m dekouraje, m santi m about. Pou pitit mwen pase tout mizè sa avè l, kounya pou m wè pitit mwen fò misye di m konsa fò m voye videyo kò m avèk foto kò m ba li pou l fè m wè pitit lan. Lè ti m di m al Ayiti, m di Dawens m al Ayiti wi, m ap vini tèl lè. Lè m Ayiti, m desann Kafou, m rele l, m di l, mwen Ayiti wi, mwen Ayiti wi, e m bezwen pitit la. Lè m rele l, li di m, o ki kaka w ap fout vin di m la? Li pale bagay fanm a gason avè m. M di, monchè, w frekan anpil. Pou pitit mwen, pou mwen pitit mwen, fò w bagay w ap pale pawòl fanm a gason avè m. M di, mwen kwè w gen fanm ou. M di, e kwè w gen fanm ou, Davens? Kounye a di m konsa, ou poko bezwen pitit mwen. M di, mwen kwè w gen fanm ou. Kòman w fè si bezwen pitit mwen se pou pè pou m kou pa bò pou m wè pitit mwen. M di, men w mechan. M di, Davens, ou konnen m byen wi. M di, ou konnen m byen, ou konnen m byen, ou konnen sa m te ka fè w wi. M di men m pa fè yon seri de bagay e paske m gen pitit avè w, men si w panse w entelijan, m ka fè kou m konn ansanm avè w. Toujou konsa, toujou konsa, toujou konsa, m al Ayiti, m al wè pitit mwen, mwen pa wè pitit mwen. Pou l fè m wè pitit lan, l di m fò m fè bagay avè l. Li pa kite m wè pitit mwen. Li pa kite m wè pitit mwen. M sot Ayiti, m fè 15 jou Ayiti, m pa janm wè pitit la. M rele l, m di fè m pale a pitit la, l di non. Li di oh fò m fè bagay avè l pou m wè pitit la, l pa kite m wè pitit la. M di bon mwen menm kounya m pa ka nan fè bagay ansanm avè w paske m gen vi pa m, ou gen vi pa w, m pa ka nan koupe avè w pou m wè pitit mwen. M di sa e frekansite sa ye, m pa ka se koupe pou m koupe avè w pou m wè pitit mwen, m vire do m ale, m di enben ok Darwin si w vle, si timoun nan gon bagay konn ou pa vle, ou pa vle ou pa vle m konnen, ou mèt di m m p ap fè w anyen, m p ap fè w anyen, dayè papa pitit la w ye m pa ka tiye w. Li di konsa, li p ap fè m wè pitit la, m ale Ayiti, m pa wè pitit la. Men m vini la, m gen 10 mwa, m pa janm wè pitit mwen, m pa janm tande pitit mwen. M pa janm wè timoun nan, m pa janm tande l. Lè m di l fè m tande timoun nan, l fè m voye videyo, poko m ba li. Alafen, m te vin dekouraje. M di, enben oke, kisa pou m fè pou ou? Li m sou kòl videyo, l di, o ban m wè tout kò m. M di, ki betiz w ap fè m la? M di non, m koupe kòl videyo sou li. Li pa ban m wè l. Yè 14 fevriye, yè 14 fevriye, fèt timoun nan. M rele l, m di Darwin. Avan sa, l te rele m, li te mande m yon lajan. M di Darwin, m s on moun ki fè atak kadyak. M s on moun ki fè atak kadyak epi m malad nan kolòn vètebral mwen. Tou dènyèman, m sot depanse yon pil kòb lopital. M malad nan kolòn vètebral mwen, m manke mouri. M te poste foto sa sou story Facebook mwen. M depanse yon pil kòb lopital. Lè li mande m, m prezante l sa. M di Darwens, ou wè la a, m malad nan kolòn vètebral mwen, se lajan m ap depanse lopital, m pa gen goud pou m ta voye. Mwen malad nan kolòn vètebral mwen nan pati sa a la. M gen yon doulè chak jou, m ap soufri, m pa gen dòmi nan nwit, m pa gen dòmi lajounen. M di Darwens, m pa gen lajan pou m ta voye ba ou pou m wè timoun nan. Tanpri fè m wè timoun nan. Si w wè m pa voye pou ou paske m pa genyen. M ap depanse lajan. E kote m ye an fò m peye kay chak mwa, fò m manje, fò m bwè, fò m dòmi, fò m leve. Ou te gentan konnen tout sa m te genyen te gentan pase nan timoun nan, e pa kounya pou w ap fè m depanse lajan. Li di m oo depi w voye foto poko ban m avèk videyo poko m ap fè w wè timoun nan kounya.